m kite w nan kay la pou kont mwen. E mwen ki chèf fanmi an, je suis le chef de la famille. M al rele kouzin mwen an vin ret ansanm avè m, m p ap rete. Kiyès ki chèf la? Ou menm ou mwen menm? Ou pa ka pran desizyon m pa dakò l tou? Kòm ou pa dakò a, baz, m ap kite madanm mwen nan men w baz, li sou kont ou, pran swen l, lè m vini pou m jwenn li nòmal. Jan w vle l la frè m. Ou tande tout bagay, tout bagay gentan planifye, m ap kite w nan men Gaby. M pa panse w pral fè bouch, m pa panse w pral fè bouch li vin pi long, sèlman janti avè l. Ou konnen m se yon moun ki dezòd oubyen? Jan w pès ou chanje. Sèlman baz, m kite madanm mwen nan men w tande baz. Lè m prale, m ap mennen fi a ba ou pou ranje tout bagay, dakò frè? Alèz. Men ou pa di m se lakay mwen l ap vin oswa nan lakay paw non. Se l ap mwen pral jwenn li. Ou t ap alèz, ou t ap alèz. M ap mennen l ba ou lakay ou baz. Ah bon, ok frè. Ou t ap alèz. Enben, mèsi baz pou sèvis sa w rann mwen. Ah bon, ok frè. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Madanm. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Ou rive kot kouzin ou an? Enben, ok, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Yo, madanm mwen, ou ye? Yo, mwen anfòm wi frè. Mwen anfòm. Alèz. Yo, m ap gen pwoblèm avè w wi. Oh, m di w l anfòm men m ap met koutwòl sou li pou lòt vakabon pa vin tire sou li. Yo, ou gentan konn madanm mwen. Yo, m pa konn. Bon, kounye a ou fè, oh. Li mache anpil nan zòn nan wi, li mache anpil. Bon, ou konnen mwen m pa janm soti. Pou m soti lakay mwen an nou vin pran yon ti refrechètman baz. M pa konn madanm ou frè m. Anben ok frè m, anben lè m prale m ap pran m ap pot fanm nan ba ou. Men ki jou w prale? Yo, ou pa bezwen konn ki jou, lè m prale a mennen fi a ba ou, dakò baz? Ok, pa gen pwoblèm. Anben ok. Men sa m te di w men, m te di w pa t ap dakò a, pa di l dakò frè m. Yo, w ap jere tout bagay, tout bagay sou kont ou? Tout bagay sou kontwòl baz. Anben respè frè m. Ok frè m. Yeah. Misye wè kite madanm li nan menm baz. Mwen tan mwen wè la baz, nan ti mòde a menm, l ap vin di oh poukisa m ap kite fanm pran tèt mwen. Non pa gen sa bòdè. Paske m pa t genyen tout di sa m ap poze yo refize mwen. Sa m jwenn nan la on piyay frè. Epi l anfòm. Oh! Kèt, sa k pase konsa? M ap rele Gaby m pa ka jwenn Gaby menm. Sa k pase? Se gon bagay vwayaj li tap pale avèm pou nal kanpe Mackendy menn li tap fè fucking bagay yo li pa vle li pa vle pran apèl banm rele Mackendy Shit m pa jwenn misye non menn. Yo papa. Yo, men sak pase? Anfòm wi papa. Ah men ou rele w sou telefòn men m pa. Relem 1. Epi sak pi rèd la ankò m pa janm wè w pa janm pase nan baz pou ta konn kijan vwayaj Makenn nan ap dewoule menm. Sak pase? Vrèman baz, m pa pase men m rele w, m rele w m pa jwenn ou menm. Men pa janm apèl manke yo menm. Gad si telefòn nan. Ok, m wè 2 apèl manke. M pa bay manti non menm. Aprè sa menm sak vin. Ou konnen mwen, e ou menm m ap tann pou di m kòman pase vin fè plan an byen trase ansanm avèk mwen, se ou m ap tann pou n al kanpe vwayaj paske nou pa kite Mackendy ale non. Fò n al kanpe vwayaj la men e fò n fè sa pi vit avan misye gentan ale. Men ki plan ou genyen byen tèmine menm pou misye? Bon, ou te gentan fè plan ansanm avèk mwen. Sa nou pral fè ou te di m ke m ap mennen misye ale epi. Yo men, m kwaze a Makenn la baz li di l ap kite madanm li nan men m baz. M prefere fanm nan ke kòb la baz. Bon m pa konnen ou te gentan nan dil la kisa w ap fè baz? Bon, se yon dil nou ta pral fè. Kounye a ou menm ou pral gen fanm e mwen menm? Kòman mwen menm m pral gen kòb? Ou menm ki pral konnen baz paske la kòb la pap itil mwen anyen li ka pase vay ke vay. Wè fanm nan la, menm si l pa prete m ka fè 2 kou epi m lage cha baz. Ah konsa w fè bagay yo? Oh! Sa vle di mwen menm pou m rete senp pa vre? Bon ou mèt rete nan di la pou kont ou papa. Sa m pa konnen l fè. Ou mèt rete frè. Ebyen pa gen pwoblèm sa. Ou mèt rete nan. Pa gen pwoblèm. Yo mèt yo. Kòman n ap jere sa? Men pa trèt mwen non frè. Atosyon. Oh, e mwen trèt mwen la men. Oh m pa trèt ou. Ou ka tout tan fè zil ou pou kont ou. Kòman ok, kòman m pral fè l pou kont mwen la? Oh, ou plen zanmi ou ka tcheke men. Men pou mwen m pap ka fè l paske bon zanmi m li te epi men l pral kite madanm ni nan men m ankò baz. Sa w vle m fè nan ka sa la? Sa vle di, se mwen w t ap met nan cho men. Yo, e pa nan cho. Si l pa ta kite madanm ni an nan men m baz. Kounya nou t ap fè la nou de bon. De frè l pral kite l nan men m. Kounya kisa nou pral fè? Ebyen ok men bat pou kou a byen pase. Ebyen lage cha papa, ou mèt lage tou baz. Ok frè. Yo men. Misye pral kite madanm ni nan men m la baz. M pral byen jere l pou li cheri a baz. Byen jere l. Ok frè. Bon, bon m eseye rele l toujou m wè si m ap jwenn li. Kèt, sa misye fè la menm? On dil nou pral jere men misye kite fanm pran tèt li. M konn sa m pral fè, m pral chache Maken. Fò m ta di Maken bagay sa menm. Fò m ta. Yo, an m kwaze tout nèg yo menm kote jodi a menm. Nou pa gen nèt menm nou menm nan wi fin vin la. Ah, nou fin vin pran la, m pa la an moun menm. Yo sa k jere menm, nou pa kwaze menm non menm. E ou m ap chèche menm, m pa janm wè w. Yo, nèg la n poze menm, m pa pran lari. Sa k gen menm? Lè nou pral pati papa. Sa, kiyès ki gentan di tout bagay sa? Ah, m konnen wi men, m pa pale bon, nou pran jwèt nenpòt kote nou. Ou pa pati? Yo, m ap pati, men m pa pral bay vwayaj a moun menm. M wè w vin pran souf lan. Non, pa souf lan. M konnen, m konnen ou pral pati men. Kiyès ki di w bagay sa? Ou pa pale sa avè Gaby non? Gaby? Talè m te a Gaby menm sou palkè a. Gaby ap prepare plan pou bloke w nan vwayaj la menn. E gen plizyè lòt nèg tou k ap prepare plan pou bloke w nan. Sa w di m la menn? Kèt menn bagay. Epi nan men misye m ap kite madanm mwen. E vre? Haa! M gen pawòl pou ou tou zanmi. Sa k genyen menm? Fò jere, fò jere menm. Yo m ap jere w, m ap jere w menm. Fò jere, apre sa, gade, gen bagay gason gade. Si w pa jere m ou p ap konnen non. M ap jere w, m ap jere w, mèt pa nou, mèt ban m tout sa w gen anndan vant ou, m ap jere w menm. Haa! Misye prepare plan pou al wè. Misye prepare yon plan menm. Pou voye kondi w kote ou pral pran, kote ou pral èpòt la. Epi l ap voye yon moun ale pou foure chache yon nwa nan tèt ou pou bloke w nan vwayaj la, pou w kwè ki kòb ou pral vwayaje a l ap pran l, l ap separe nou. Ey, pa mete m nan cho non. Yo, sa w di m la menn, yo, antouka baz, mèsi anpil wi baz. Se pa ou la m pa t ap konn anyen menm. Pase misye vin kote m, misye di m konsa, m tande w pral Biden. M di misye, oh, kòman w fè konn bagay sa? Yo, men m pran nan pyèj la, wi. Ha, men misye ap kite madanm ou menn. Nèg isi pa jwe non papa, nèg isi pa jwe non menn. Apa nèg isi depi yo tande bagay vwayaj menn. Kòman fè ayisyen konsa menn? Ayisyen pa vle wè byen pou moun menm non menn. Kisa k prepare plan sa yo? Monchè, m konn a kiyès, men li pap posib pou li poze m la. N ap gentan pale tande. Enben, yo, fò m lage yon bagay, fò m lage yon bagay nan men w. Yo, ah, l ap bon menn, l ap bon, m ap gentan pran bagay. Yo, m ap gentan jere w, mèsi papa. Ok, pa gen pwoblèm, n ale menn. Yeah, n ap ale. Yeah. Ok, tenten mesye, m pran nan lòbèy, m ap kite madanm mwen nan men nèg, nèg ap fè plan sou do m. Moun ap vlog, depi yo tande bagay pati mesye. Yo, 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 gen kote la. Sa k pase kolòn? Poze baz. Wap fè ponyèt la gwo la. Awa nou, map wè si m pa pran ti jeep la menm. Sa k jere menm? Ah nou poze menm. Yo, nou pa kwaze nou menm. Depi dènyeman m te wè a, nou pa kwaze. Depi lè m tap pale de pwogram nan, nou pa kwaze. Nou pa wè ni sou telefòn nou pa pale. Pandan se tan map di sa, m pa ni gen megabay. Bon, wa, bon, de ou ta di vin spalta, spalta m te lòt bò a la menm. Yo, sa w konnen menm? M kwaze a 2 nèg jodi a. M kwaze a Gaby, m kwaze a Emil. Sonje sa m te di w menm. Yo, bon ko, Gaby di m konsa, m pral Biden. M sezi bagay sa menm. Yo, sa w konnen menm? Nan men misye m ap kite madanm mwen. Wi, men m sonje m te di w yon bagay lè m te kote dènyèman. Wi, m sonje sa menm, men m te di m ap kite madanm mwen nan men misye menm. Sa w panse menm? Bon, finalman, m te aksepte, m te di w pa gen pwoblèm, men toujou sonje, e pa gen zanmi an, kan kòmanse avè w, men l pa fini avè w. Yo, m fè misye konfyans menm, m fè misye konfyans, m ap kite madanm mwen nan men l, sa w panse menm? Pa gen pwoblèm, kisa l di w menm? Yo, misye, m pale avè l, m pale avè l, ase m potko kwaze avè l, m pale avè l, m just di l m ap kite madanm mwen nan men l menm. Madanm ou asepte wi. Yo, lè fini talè a m kwaze a Emil menm. Konn sa Emil di m? Emil di m gen plizyè nèg k ap prepare pou blo m. Gaby genlè nan lis la menm. M pa ka konfime paske m pa ka tande pawòl yon sèl moun, m pa ka konfime se vre menm. Nan renmen pale w sa aprè m te di w nou pa di okenn moun afè w menm. Yo, enben fò n ta jere tout bagay men nan ka sa m pa konn kijan bagay la ye paske dènyèman nou yo nan jou k ap vini yo n prale men n pa di moun ki jou m prale non misye mande m ki jou m prale m di misye m poko konnen. Li pa enpòtan pou n bay moun jou a. Enben ok, prepare tout bagay menn. Yo, fè ponyèt la gwo menn. Tout bagay mwen pare menn. Yo, fè ponyèt la gwo, w ap vini. Ah monchè, w konnen. Fèt la kòmanse bèl, yo, n ap ale. Dakò Roland. Ok, m gentan konn bagay sa. Emil di misye vin a blonde. M pa ka kwè. Li te di misye pa di moun afè l menn. Shit man. Ayisyen an e sa k pa bon an. Lè w ap prepare yon bagay yo toujou la pou yo devye w sou wout la. Wè mwen m pral nan jèn, m pral lapriyè, yo p ap konn si m prale. Wè, m te gen plan A, fò m gen plan B. Yo, fò m antre lakay mwen, pase m la bonè, fò m antre lakay mwen. Se vre m pa gen nèt, men fò m antre lakay mwen. Yo, fò m leve yon lòt desizyon demen maten. Sa pa ka pase konsa men. Nèg yo ap chache pou blo m. Nèg isit. Ou wè sa fè yo di w pa fè zanmi konfyans lan, lè gen yon sonje Ojèn t ap di m sa. Pa fè tout moun konfyans. Ok. Ou bon. E pa jenòm sa m te kwaze avè l avanyè k ap mande nimewo telefòn mwen an? Si w wè l di konsa, li kanpe devan m akenn li di konsa li pa rekonèt mwen, sèke li, m santi l gon, li gon bagay dèyè tèt li kanmenm. M konn sa m pral fè wi, jwèt l ap jwe a, m ap jwe l avè l tou. M ap jwe l avè l.